Wi, bon, m dezole wi. M pa fout mwen lòd. M te tèlman, tèlman, tèlman prese pou m te kite pou m pa ka pete. Men, la dezole. Donk, m ap ka rete paske m gen moun. Bon, m poko menm fin pale avè w. Bon, m wè ke w gen nimewo a, w rele mwen konsa. Oh mesye, inivèsite sa fin avè m Bondye. Antouka, kalite devwa sa mèt sa bay la. Ooh, m ap tann Zamor vini pou l ede m fè devwa. Ay, tèt chaje. Bonswa sista. Oh, bèl bebe, sa vwa w genyen konsa a? Ah, yèreswa yon sè lapli k mouye m wi ki fè vwa m rale konsa. Oh oh, ou pa t ka fè menm jan avè m? M te tou kouche kouche m wi. Ah, ou kwè m te deyò a, m ap antre, se lapli a tou pran m deyò. Mesye! Mari m pral vini la Jezi. Fò m prepare m wi. Sa w t ap fè anndan an la? Ah, gen se bagay m t ap ranje anndan. Ou genlè pa etidye? Ah, m poko non, m pral etidye aprè. Ah, sista cheri, ou konn jan manmi renmen lè w ap etidye, ou konnen jan sista w renmen lè w ap etidye. Tan sa m gon bagay pou m pale avè w, fè yon ti chita. M ap chita. Fò m fè m byen bèl, byen fre pou m al penyen tèt mwen. Tèt mwen tèlman lèd Jezi pou m fè ti zong mwen. Eyy! Tèt chaje, tèt chaje. Kote Mickaël ye la? Lè l pap janm soti anndan an la non. Mickaël! Oh oh! Apa e Mickaël m ap rele? M gate non pitit la nèt wi. Micaëla! Ban m di w sista, ou pa gen kèk ti gason k ap koze ansanm avè w lekòl la oubyen pandan w ap pase nan lari? Ti gason? Si se pou sa gen ti gason. E sa w fè nan ka sa a, ou reponn yo? Ou konnen. Nan tout sa k ap koze ansanm avè w, poko jwenn youn ladan w renmen? Ah, m jwenn youn wi, m renmen men m poko reponn non. Wi manmi! Vini, vini, vini non! M ap vini manmi! Fè rapid, ou renmen ret anndan kay twòp. Ou toujou ret anndan kay fèmen, fèmen, fèmen anndan kay la. Vini m fon ti pale, vini. Sak pase? Ou konnen m poko mete non m okouran de bagay la. Ban m di w ti bagay, konbyen tan w genyen ansanm avè l depi ou zanmi w ap pale ansanm avè l? Sa, on mwa. Oh, on mwa sista, èske ou konn ki moun li ye? Ou konn non kote l ap viv? Ou konn ak ki paran l ap viv? Se pou kont li oubyen se a moun? Èske ou konnen si l gen lòt moun deja nan vi l? Sa sa kot Micaela? Men mwen wi manmi. Oh oh ou pa tap vin ankò? Ah m pap kite al dèyè chèz m konsa. Gade yon pitit plen chèz anndan an. Hey! Men mwen wi. Sa kòman w ye la? Ah ou konnen manmi. Yon tèt fè mal men. M fyè de ou pitit mwen. Gade yon bèl pitit m fè. Ah ou renmen lè manmi ap di m sa nèt. Ah, se mwen k pou di w bèl. Ou bèl tou wi manmi an pasan sa w gen yon fòm konsa. Oh mèsi pitit mwen mèsi. Kè m kòmanse kontan. Dja kè w kòmanse kontan. Sa vle di gen yon bagay dèyè l wi. Ah gen yon bagay wi. Non n ap pale, n ap pale, ann pale. Pou sa m rele w la pou n ka fè yon ti pale. Ok manmi. Ou pa fin gate non. Depi menm jan timoun yo lekòl la rele w Michaella se konsa mwen menm m rele w. Tout mwen m konnen se Michaella m te ba w men tout timoun yo lekòl yo se Michael Michael. Kòman w santi w lè y ap rele w Michaella? Ah men konnen timoun lekòl yo anmèdan bagay sa yo. Y ap ba w ti sinon. Eh menm mwen menm m gate nan bagay sa. Enben manman m yo aranje l. Ah tèt chaje. Apre sa, sa w fè menm? M ret anndan yon kay jamè soti, rete la. Ou konnen se wikenn li ye manmi, m fè tout semèn nan al lekòl. M manke fatige. M panse w ta fè yon ti sòti a zanmi, menm si w konn mwen m fè w konfyans. Bagay sa m poko konnen. Ou poko konnen epi poukisa w pa chache konnen? M te chache, m pa chache konnen, poutèt sa m poko reponn li. Ou konn sa w ap fè? Èske w ap ka montre m li? Petèt m a fè yon ti pale ansanm avè l. Enben oke sista, m fè sa. Enben oke. Oke. Pa gen pwoblèm non. Enben al etidye non. Enben oke. Se o, lè m te laj piti sa mesye. Depi ti gason di m a, m voye yo anlè m pa trap yo, men kounye a l ap di m gen yon nèm. Antouka, m pa ka di l pa renmen, se imen l ye. Lè m wè moun nan ma konnen. Kite m al rele Zamò. Konprann? Men donk ou pa al twò lwen, men ou ka fè ti sòti. Ou pa dwe ret anndan kay sitou a chalè sa. Ou wè mwen menm tèlman chalè se anba yon pye bwa m rete. Gade jan chalè ap bagay mwen. Ou menm ou ret anndan kay w ap toufe la. Manmi, w pa enkyete w pou mwen. Yon ti zanmi m gen m t ap sòti avè l, but li di m li pa gen tan. M oblije ret anndan. Ah ok. Pandanstan m gon bagay pou m di w pitit. Men di m non manmi. Ou konnen papa w ap vini? Kisa? Ou te konnen sa, ou pa t konnen? Non, m pa t okouran de sa, manmi. Oh, nou pale sa, ou pale sa nan telefòn a papa w deja, m di w papa w M ap pale a papi, li pa janm di m si l ap vini. Enben, genlè l te vle fè yon sipriz. Oh, manmi, gate sipriz la nan men papi. Tèt chaje. Ban m di w non. Papa w gen pou l vini anviwon 3 semèn. Men èske w konnen se ou k pral dèyè l? Mwen menm ki pral chèche papi? Oh my God! Sa fè lontan, ou konn sa fè lontan m pa wè l. Wi, fò n al fè zong nou, n ap mennen w nan studio mwen menm pou m byen penyen, ou konnen papa w ap vini, fò m bèl. Non manmi, fò m mete w fre, ay gen lontan m pa wè w bagay sa. Fò m byen bèl, byen fre, lè mesye a wè m, hey! Manmi, ou genlè anvi wè papi anpil. Oh! Pitit mwen, depi lè w gen sizan wi, papa w ki papa w pati, li pa janm vini. Pou m pa anvi wè l? Manmi, w pa bezwen pale ankò, gen rezon, gen rezon a rès ankò. Depi lè m gen sizan, imajine w ki laj m gen jodi a. Menm ou menm, si se pa t foto, ou pa t ap konn papa w. Wi. Ou pa t ap konn kiyès ki papa w, si se pa t paske l konn toujou pale avè w, foto, bagay. Antouka, M di w sa, prepare w, mete w yon jan pou w ka al rankontre avèk papa w. Ou tande? Se ou k pral dèyè l, paske mwen menm moman yo m ap prepare. Èske w tande? Manmi, pa gen pwoblèm non, sèlman mete m okouran jou l ap antre a pou m al chèche l. Pa gen pwoblèm, nan anviwon 3 semèn yo. Ok. M ap byen kontan wè papi wi. M pito pran ti van, sa pase. Ou gentan anvi al antre anndan al dòmi ankò. Mezanmi, sa w ap regle anndan kay sa konsa piti? Mwen mèt manmi, fòk m al fè yo. Ou konnen bagay yo pa fasil. M byen ale non, ale. Ok manmi. On timoun li pap soti, premye fwa m wè on timoun konsa wi. Li pa nan zanmi, li pa nan anyen. Annik se ret chita anndan kay, rete bagay. M sezi bagay sa wi. Se pou jan l fè chalè sa la, si m pa vin poste m anba ti pye bwa sa la. Se anndan w vye raje, se. Lontan nou al lakanpay, ou tande y ap di w, mwen sòti lavil Jakmèl, m a prale lavale. Se, si mennaj mete la papa, m wè lòbèy m t ap fè anba ti pye bwa sa la. Gad kaka. Kote misye prale l tou prese la? Yo Kiki! Oh, ya misye ap pase sou men misye pa ka. Pa fè m bagay konsa, se m pale w papa. A gen. Yo, frè m. Pase kote w pral la, ou byen rèd konsa. Yo, mache m ap mache men. Devan m prale la kote yon moun epi. An pasan, depi lè Micaela gen 6 an wi, nèg la pati. Sa pral fè 13 ans m pa fon kraze ah se Lè nèg sa ap vini m pa kwè lap gen bann non poul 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 batay poul fè konba sa l pral fè a la ah hey dat m pa kraze humm m pa plumen lontan menm granmoun bagay sa fèm granmoun gade figi m kòmanse ap fè rid tèlman m pa plumen ah. Humm ala koze mesye. Hey nèg sa ap vini vre jezi oh papa. Wap resi libere m, jèn mwen yo pa pou granmesi. M fè twòp jèn, m priye Bondye, ouff nèg la ap vini vre jezi hey anmwey humm jezi. Ok, m di banm pase pa anndan pito men pa avèk solèy la menm jan solèy la cho menm. Ok. M di map pase pa anndan menm. Yo! Ou pa pran nouvèl li menm? Yo m bay kontwòl misye non m bay. Non, ou konnen mwen menm depi lè misye fin pati a, sa vle di gen bagay m pa twò fin fokis sou yo. Èske ou pa ret an kontak avè nèg yo menn? Nou pale men, nou pale tankou vay ke vay konsa men, nou pa twò pale tankou. La se misye plezi l ap pran, men. Wè nèg ki renmen ti pwogram li, men. Kwè se pa gen tan, men, pa gen tan. Yo, ban m di w. Èske ou te konn Zoe? Ti patnè k t avè nou nan baz la, misye k te lage l Sendomeng nan, p ap menm di nou sa. Yo, misye gen pou l vini la, papa. Oh! Si misye vini, monchè. Pandan lè poko vini, yo, n ap ranfòse baz la avèk misye. Oh, ekip la ap solid, monchè. Nou dandan. Ekip la ap solid. Yo, ban m di w, men, yon ti van m te vin pran la, papa, yo. Kòm ou di ke ou pral tcheke. Yo, on bagay m pral tcheke, men. Nou p ap twò ret. Sa fè, yo, n ap pale. Yeah, yeah. Men sa ke misye vini, yo, m ap pale avèk misye, epi yo, m ap fè misye rejwenn ou. Ah, men pa gen pwoblèm, n ap pale, men. Yeah, on love, wi, bro. Yeah, yeah. Alèz. Kyèt, sa w ta fè la, men. Ban m lage, tande. Ay. Mika? Oh. Kòman w ye, pitit? Hey! E m pa janm wè w. Oh, w ap fè sa k bon, pitit. E m pa janm wè w, m pa janm tande w. Men mwen, mezanmi. Ou wè? Ah, nèg la byen pran swen w la. Ki bagay nèg sa, pitit? Li byen ba w bagay la. Pitit, e pa mwen, m la. M pa janm tande w, Mika. E pa mwen, m la m poze. Sa w fè? Inivèsite a prèske pa ban m tan. M al lekòl, tou sa. Apre sa, depi m sot lekòl, m kouche anndan m ap etidye, tou sa. Anyen serye ankò. Bon, Mika, pou chita jous la, ou kite pòt la ouvri, m ap rele depi anba, m pa janm tande w. Pitit, m tèlman bliye anfen. A menajman m t ap ekri la, wi. Eh, ou menm ou pa janm ban gon mennaj w ap ekri? Pitit, eh, nèg sa pitit fè m damou. Nèg sa fè m damou. M renmen l twòp, m renmen l nèt. M renmen sa wi. E apre sa pitit, sa w regle menm? M pa regle anyen pitit, anyen, anyen. Ou konn tande anyen, anyen. Kòman manmi w ye? Li byen. Mezanmi. E ou menm, kòman fanmi an ye? Tout moun ok? Tout moun anfòm, gras a Dye. Manmi m te la, li fè yon soti, kite m la pou kont mwen. Bon, m tèlman te anvi wè w pitit, m di jodi a fòk mwen vin wè w. Epi mwen ki retounen wi. Ou vin la, ou a gen ti zen mwen. Pa gen zen pitit, pa gen zen, pa gen zen. Poko gen zen de nouvo, sa w te toujou konnen yo. Pitit ban m yon zen. Ou wè jan m te di l la, jounen m p ap fini konsa malgre l mal kòmanse. Ou wè ti dam sa, telefòn sa k nan men l nan fò m bon e kou sa pa gen dwa rate menm.